So cheri la, nou sanse rive la wi men ou pap bwè anyen? M pap bwè anyen non men m ap bwè yon ti dlo. Yon ti dlo sèlman w ap bwè? Wi m pa bezwen anpil. M panse w te ka bwè kèk grenn byè tou bagay sa yo. Non m pa renmen byè, m pa bwè alkòl. Ok dakò. De dlo silvouplè. Ou mèt tann mwen la, mwen al fè monnen. Non, sa va, ou mèt pran monnen. Kisa ou ka di? Pa gen pwoblèm. Apre sa, nou prale. Ok, ki otèl sa ye? Lalo Sympatheek Hotel. Ebyen, tèt chaje. L ap bay anpil bon sèvis wi. Li vrèman bèl wi. Wi, li bèl anpil. Waw, dlo a fre. Anpil, anpil. Ebyen, nou prale la. Manzè kite m brother. Malgre tout, apre l fin ale, tout sa m fè menn, manzè pa deside tounen menn. Sèl sa m wè ki plis enpòtan pou mwen, ou konnen gen yon gangan ki te rete nan zòn lòt bò a. M al kot misye menn, misye te di l ap ban m yon bagay kòmsi pou m al jere sa. Men sa misye di w? Ou poko jere sa? Monchè, m ale kot misye. Misye ban m yon poud pou m al depoze nan plas kote m konnen manzè pral pase. Li di m imedyatman manzè fin pase sou li, l ap retounen avè m menn. Ah, mwen menm prefere m te jwenn gangan sa k pou te fè aksyon sa pou mwen. Ou wè mwen menm? Ou wè e ti chanm m ap li la. Paske Bondye, Bondye konn tout bagay. Mwen ou konn pou kiyès li kite m? Li kite m poutèt m pa gen bann. Poutèt m pa ka ba l 3, 4, 5 èdtan. Mwen menm, manzè kite m lefè ke m t ap fè l pase anpil mizè. Malgre, aprè sa m vin di l se yon tès m t ap pase, se pa t kòmsi a pwòp konsyans pa m ke m t ap fè l pase mizè a vrèman. Men, li dezole pou mwen paske li gentan jwenn moun pa l lan deja. Men, m ap tounen a manzè, paske sa gangan di m nan pou jan l fè a, bon, gangan e menm disparèt, gangan fè m disparèt lè l fin ban m poud la. Ou pa tou al tonbe kay manzè? M pa al tonbe kay manzè non, men m al tonbe kote li voye pou m al met poud lan. Men ou mete l deja? Monchè m poko mete l. 5 kraze. 5 kraze cheri. 5 kraze. Sa w ka fè 5 kraze? Pou m di w, wè, m ap ret nan nò, ateri nan sid. M ap fè w ri nan 3 segonn. M ap fè w ri 5 fwa nan 3 segonn. Si w pa ka. Si m pa ka, ou va sezi nan sa. Si w pa ka ban m 2 zèdtan, l pa bon pou m avè w? Pou m di w m ap ka ban m 3 zèdtan menm. Bon m di w nan yon segonn w ap ri 3 fwa yon segonn. Ebyen m pral eseye pou m wè. E mwen menm, selon jan w ka tann pa m nan prezante a, m mèt al rann Bondye kòve, m pa kwè fi sa ap retounen ansanm avè m. Bon, si tout fwa l p ap retounen avè w, mwen menm depi m fin bon, tcheke m, m ap fè w jwenn avèk menm moun pa m nan tou. Ganga ka jere m byen wi menn. Wi anben bon, m panse yo pale m de misye, misye bay bon sèvis. E sa k fè lakay li m t ale. Konbyen kòb li fè leson? Monchè, misye fè leson 117 dola. Men, w ap peye misye apre tout bagay fin oke. Ebyen, apre prèv pou m ta peye l? Egzat. Sa vle di depi w tande moun nan di w apre prèv, se bagay serye. M pi kwè manzè gentan gen lòt nèg, m ta vle pou gangan fè pou mwen pou nèg pou manzè ap pran kòb nan men lòt nèg la pou l ban mwen. Bon, li kapab. Li ka fè sa. Paske misye konn bay moun gwo pren, gwo chans. Bagay sa yo, misye kapab. Enben ok. Eben, soti m pral soti la wi menn. Anben, sa w panse, n ap tou soti ansanm? Enhen. Ou remèt mwen de plim nan jan w vle a. Ban m di w cheri, m pa gen pwoblèm. M ap remèt ou menm plimen an. Men a sèl kondisyon, talè a, m te anlè. Kounya, m ap kouche, w ap moute sou mwen pou m remèt ou menm plimen an. Pase remèt ou te m remèt ou. Ou si pa ka peye m lajan, m ap fè vakabon ti Non cheri, m di m ap remèt ou, pa gen pwoblèm. M pral mete chan anndan, ou konnen. M pa ka pati avè l. Enben ale non, m ap tann ou. Gad mesye, se yon sèl bagay k ap bay pwoblèm nan mond lan. Kesyon de fanm ap kite nèg bagay sa yo. Jan w tande a menm. Ann ale menm. Wè w gen de chwa. Oswa w peye m grenn plumen an, oswa m fè vakabon tire w nan lari a. Konbyen kòb pou m peye w? On fanm tankou w, ou wè konbyen kòb m merite? Ban m di w. Ou wè, pou bote w, ou merite 20 dola ameriken. Pou dousè w, ou merite 100 dola. Epi, pou pwasiyis ou, ou merite 5 dola, paske ou pa t fè alsiyis. Tande? Bon bagay ou t ap fè la, m te fè alsiyis la. Ban m di w, kounye a fè kontwòl la pou w wè konbyen kòb sa fè. E alò? 125 dola. Tou ba ou osi byen. 125 dola twò piti. Kòman twò piti a? Wè, pou manti w ban mwen, w ap ban mwen 400 dola. Paske m kite mari m, paske l pa ka ban m bon sèvis. Bon, cheri, finalman, tout kòb sa, tout kòb sa w mande a, m pa genyen l. Sa k ap pi bon pou mwen an, e gen de grenn kraze a m ap remèt ou. Grenn kraze? E jan m di w la, cheri. Wè, w ap remèt mwen grenn plumen an? M pa gen pwoblèm, cheri, m ap ba w grenn plumen an. M pa di w m ap ba w grenn plumen an pito, olye de kite tout kòb sa yo. Fò ta pase pran. Kèt. Tann dat m la, m pa janm ka yon fanm pase menm. Ebyen, mwen menm ki plis pa gen chans jodi a. Kòman sa ye, m pa ka konprann non men. Gade, yon apèl pou m ta fè men Digicel tonbe. Siyal la pa monte. Mwen m pral vire m yon lòt konpayi. M pa ka nan bagay Digicel, Digicel. M ap vire m Onatcom wi. Kèt, gade yon ti pitit k ap vini. Kèt, fanm sa anba l 40, anlè l 60. Bèl bebe. Wi ou kapab. Ebyen avanse sou mwen. Ou on bèl bèl ti gason fre konsa rele w. Men wi. Kòman w ye ou anfòm? Anfòm gras a Dye. Nou poze trankilman. Ann avanse la m pa vle pou kèk moto ap pase pou ta frape w. An pasan, non pa m se Steve. Li pa fasil pou ou rankontre ansanm avèk yon gason tankou m. Kyèt! Jan m ap panse la, kòman m fè bay gangan fè yon travay pou mwen, sa pa mache? Èske se mwen menm ki pa gen chans? Bon oke, de tout fason, m pral chèche jwenn avè l. Depi m rankontre ansanm avè l, fòk li di m sa k pase. M pa ka ba nèg la fòk travay mwen, travay la pa mache, sa k pase? De tout fason, m gen m desann pi ba, m ap rankontre ansanm avè l. Si tout fwa, pandan m sou wout la, m pa ta rankontre avè l, m ap retounen lakay li tèt dwat. Wi, lakay li pou m retounen. Pase jan bagay yo ye la, bagay la konplike nan men m. Ban m desann anba. Jan m ap di w lan, li difisil pou rankontre ak yon moun tankou m sou wout ou. Jodi a ou wè ou kwaze ansanm avè m, se yon gras ke Bondye fè w. Aye mwen m abitye kwaze avèk misye, e pa premye fwa. De tout fason, Fò m ta retounen achte. Paske jan m wè bagay yo ye la, m pa ka. Bagay sa, sa k rive m ansanm avèk Black Zo a. Fò m ta rekipere relasyon mwen avèk Stud lan wi. Chak jou l konn ap pase la, depi talè a m kanpe la, m pa wè l. M rele l nan telefòn, m pa ka jwenn li, m genlè bloke. M ta al lakay li, m pa konn si l ap resevwa m. E pa premye fwa m ap kwaze avèk yon jan de moun konsa sou wout mwen. M konn kwaze avèk pi bo gason, pi byen kanpe, ki gen pi stil pase w. Bon, devan yo pa anyen. Ou ka toujou kwaze avèk yon gason ki pi gen lajan pase m, ki pi bèl pase m, e l ap difisil, e ou p ap janm kwaze avèk yon nèg ki renmen w pase m. Pa manti w bay? Verite. Ou wè, m renmen w, m tèlman renmen w, menm manje m pa ka manje, m pa ka dòmi, m pa ka bwè. Ki lè w gentan tout bagay sa yo? An kounya w annik kwaze ansanm ak. Non, m te toujou konn wè w. M te toujou konn wè w sou wout mwen. Ah bon? Men jodi a se yon jou espesyal. Kite m di w, ki kote w rete? Pi wo a la m rete. Pi wo a? Eben, esplike m non. M ta renmen al lakay ou. Ou pase, ou moute la, ou vire, apre sa ou retounen la, apre sa ou jwenn kay la. Non. Adrès sa ou ban mwen se ou menm ki pou ta vin dèyè m lakay mwen. Mwen men nan lakou sa m rete. Nan lakou sa m rete. Sa vle di jou w ap vin kote m nan w ap ban m lè w ap vini an. Si w pa ban m lè w ap vini an ou ka pa jwenn mwen paske m se yon antreprenè. M toujou al travay. Sa w ap fè kounye a la sou sou sa la nou ka tou fè l wi. Si w enterese. Oh, ou renmen kou cho l kwit? Ebyen renmen m renmen w. Rete. Ebyen renmen an pa vle di kou w annik wè m nan pou tout bagay gentan. Non monchè, renmen an pa konsa. E pa aktivite m mande w non. Non, m a vin chèche w yon lòt jou pou m al moutre w kay mwen. E pa kounya. Bon m monte pi wo pou m wè si m ka wè l. M al rive lakay li an pou m gade si m ap wè l. Oh, sa va tout. Ou pral gentan gen lòt fi. Ou wè jan m ap di w lan cheri, e konsa mwen menm m santi pou m gen yon moun nan vi m tankou w. Sa w ap fè? Mwen m te gen yon ti mennaj li kite m. Oubyen di w m pa gen mennaj. M pa gen mennaj. Si w ap renmen avè m ou ka toujou renmen ansanm avè m. M p ap twonpe w, m ap ba w, m ap ba w bon, bon ti aktivite. Nan yon segonn m ka fè w vini 4, 5, 6 vwayaj. Sa w ap fè? W ap. Ale wè. Abe ban m pran nimewo a. Mete nimewo m, mete nimewo w cheri. Men koze, an an, pa m tande nimewo telefòn ap tonbe tou. M al kraze sa. Ale ok. Tale, sa m wè la.